Nan maten lendi ki te 5 jen an, Jamaïca leve, li, m wè nan, lè n vin dekouvri kadav lan, lè nou pran anprent ke nou mete sou telefòn nan, mwen wè ke li te di ke nan estati l, li pote yon tonton avèk yon baton, kote, vwala, a 11 è 02, ki vle di ke l ale. Nou wè l? Ki vle di ke l ale, men. E avan grann sè m nan te pati, grann sè m nan ki al travay chak maten avèk bòfrè m tou ki al travay chak maten, se sèlman li menm ki te rete avèk. Grann sè m nan gen 2 pitit, gen youn ki al lekòl, gen youn ki rete la ansanm avè l. Epi li menm avan l fè sa, li fèmen pòt li. Epi li sanblere ke te gen yon premye sentiwon nou jwenn li ki kase, li genlè eseye avèk premye sentiwon an li wè l kase, li mete yon lòt twal, li mare kou l. Nou gen foto la. Men nou pa deside rann li piblik, li mare kou l ansanm avè l, epi Se twal yo konn mare. Li mare tèt li. Ya. Li suiside men, e nou ka di ke li t ap lave avan sa, paske nou vin jwenn tout rad li te gen nan li. Ya. Rad yo la, rad yo te gen pwason ke nou te fè manje, epi li pa t menm gentan fè manje a menm, li te avèk timoun nan, li gentan lave. Lè se yon moun ki te ka fè tout bagay li pandan jounen an. Se vè 11 è a, mwen menm lè m estasyon m t ap travay, lè m eseye rele l m pa ka rele l, m di ala li kapab pa pèmèt bagay. Se yon timoun ki tèlman dwòl, li toujou ap met de bagay ki biza sou estati. Bagay komik. Bon, lè m wè l mete estati an, estati an ankò. Men, a 11 è 02, li met a di, si l mete sa nan 11 è 2, sa vle di li fè mouvman an, se nan menm mal. E aprè estati sa l fè, li fè, li gen chans fè bagay la kanmenm. Non. Se a 11 è 02 nan lè a, sa se. Se aprè sa, nou toujou ap detann la, e son moun ki gentan lave, nou pran nou se pou ta fè manje, bay. A, mwa fevriye, e zòn Maswa, wi, nou kwè l te fè sa. E lè l fè sa, li achte yon bidon asid avèk yon boutèy Rajka. Jamaica pa konn bwè kleren. L al chita sou plas Hugo Chavez lan, li gentan bwè pi fò Rajka. Mwen, se mwen ki te fin bwè Rajka. Li fin bwè pi fò Rajka, epi m jwenn bidon kleren, bidon asid la demi. Lè m rive, m poze l kesyon, m mande l, sa k pase? Men m gentan wè se yon asid. Non, m potko wè asid lan. M mande l sa k pase, epi li di m padon frè m, se padon l ap di m, padon cheri, eskize m dèske m fè sa m pa t sipoze bagay. Epi m di, kisa w fè m? M pa konnen w fè m anyen. Epi lè m fòse l, m fè l moute moto, m di, eben ann ale, ann al lakay. Lè li rive, e pandan nou nan wout, l ap di m konsa, frè m tanpri padone m, m mande l sa k pase, epi li di m ke se yon asid li bwè. M pa ka ba nou manti, m desann moto a pou m gade l, sa e m wè tout sa m ka fè, tout sa l fè m. Paske lè m ap mande l sa l genyen, m mande l èske vant li fè l mal, se pou m te ka konnen si pou m mennen l lopital ou pa. Kounye a nan pozisyon m ye a, m pa konnen ki kote lopital ki pi pre. Epi m vin fè yo fè fè travay, m kouri mennen l lopital. Bondye pou li, Bondye ba l lavi avèk doktè ki te gentan pran swen l. E se yon fason pou m di nou ke Jamaïca se yon moun ki gen moral li fèb. Nenpòt ti bagay, li fè aksyon sa a, se paske li pa t ka, li wè l pa t kapab ede manman m paske l konnen manman m se yon moun ki djanm, ki toujou nan tout aktivite l, ki toujou andan m. Ou wè se moun k ap benyen manman m, se mwen k ap benyen manman m, se mwen k ap met manje nan bouch li, e li menm, li la, li pa ka ede manman m leve kanpe. Donk, se yon bagay pou mwen menm ki se yon feblès, se yon feblès moral. Paske lè m vini li wè nou, se lè pandan se vini m mennen l nan twalèt la. Li te kriye, li wè ke manman m son dayè manman m k ap di manman m se manman m ki leve nou, se yon fanm konsa w fè l ye, ou konprann. Lè Naika wè m mennen manman m nan twalèt li wè se mwen k ap bay manman m lebra pou mennen l nan twalèt li santi bagay la endinye l, se aprè sa li fè aksyon an, ou konprann. Sa vle di se yon moun ki te konn toujou menm ke m, pèsonèlman m te konn travay mennen sè m pou m sot ansanm avè l dekwa e m konnen se yon moun ki frajil li ye, ou konprann. Li konn tou pale ansanm avè l pou di bagay la, men sa ki gen nan vi a, men sa k pa gen, li te enkli l nan vi sosyal nou. Si gon bagay ki pou jere, se li menm ki jere. Donk pou mwen, plis ke mwen se Dana ki fè tout bagay. Li pa aksepte se li paran pitit mwen. Mwen menm m pa janm al nan reyinyon de paran, m gen anpil bagay m pa konnen. Dana k ap fè tout bagay pou nou, se li menm ki ka di ki trezorye fanmi an. Si mwen kòb la m pa vle l depanse, se Danaika. Si sè m ap travay la, li bezwen l pou la pou l reyalize yon bagay la, se Danaika pou l bay kenbe kòb. Si m gon bagay tout se sou mwen k achte m fè tout bagay. Lè l pral lekòl se mwen ki fè tout bagay. Kanè manman m se Kanè manman m se sou non Danaika. Si paran ap jwe yon bagay, gran sè m ki se Michelène, tout bagay l ap fè se li se Danaika. Ou konprann? Sa vle di. Moun k ap di konsa ke Danaïka k ap fè tès nan fanmi yo, pa gen bagay konsa ditou. Pa gen sa, Danaïka. Danaïka. Nou t ap vin sou sa vrèman, piske mwen wè deja sou sa la li anflame, anpil boulèt wouj anvè fò fanmi an, fòk yo pa t konnen rezon yo. Ok. M konprann moun k ap kòmante yo. M konprann moun k ap pale yo. E m pa kwè gon fanmi ki pi ini ke fanmi Duplan sa. Bon, gen lòt fanmi Duplan toujou, men sa se fanmi Anèl. Men se fanmi Duplan sa. Misye se gran frè. Non nou tout sou po frè m nan la. Ok? Ann al pi lwen, Danaïka se dènye pitit fanmi an. Sa vle di, Danaïka fèt 8 an aprè m. Manman m pa t gen pwojè fè pitit, Danaïka. Pa gen pwojè fè pitit. Danaïka se chouchou fanmi an. Li grandi kòm chouchou fanmi an. Tout sa nou genyen, jan w tande frè m nan di l lan, se li ki jere l. Lè nou menm nou te nan lise, nou fè tout klas nou nan lise, sè m te, sè m se la nan di Danaïka pa pral nan lise. Danaïka fè tout klas li nan kolèj. Li te Jean Marie Rouzier, aprè sa li vin al nan Guillaume Français, li fè tout etid li, li vin al aprann IFJ, nan jounalis. Lè se moun ki te, ki t ap di Danaïka se sè m an menm tan, mwen se, li se fiyèl mwen. Ou konprann? Okontrè, Danaïka fè bagay la nan, m pa la fè l nan vandredi. Se pa tout bagay nan menm pou n ap fè paspò pou li, pa n te gen pwojè pou nou fè yon bagay pou li, nou pa fè paspò pou li. Nou fè Danaïka nan fanmi nou, fanmi nou, nou leve ansanm, nou 4 timoun sa la, nou leve ansanm atè Dèlma 19, aprè sa nou moute, nou fin moute 75, nou fè tout tan nou ansanm, nou pa janm devarye, ni sè m, ni Michelène, Michelène, ni grande sè m, ni nou tout, nou tout la, nou leve ansanm, m pa ka di nou, nou pa t leve nan dòmi, se lè sè m vin marye, li vin avèk mari l, m kapab di nou vin nou de a toujou, pa tout sa vle di te toujou ansanm avè l, Danaïka pa t toujou ansanm avè l. Sa vle di, moun k ap di Danaïka te gen pwoblèm avèk fanmi l, Danaïka, kote l santi l byen se avèk fanmi l. Okontrè, vandredi an, anvan fèt manman li vini, l ap pale a manman l, l di, m poko ka ba w kado, bagay sa yo, ou mèt poze w, m ap vin fèmen men w kanmenm. Danaïka se zanmi m, nou pale chak, prèske chak jou, lè nou gen tan. Ou konprann? Lè tout moun nan aktivite pa yo, li t ap travay, li t ap ekri kèk jounal an liy tou, daprè sa m vin tande, paske gen anpil bagay nou pa t konnen, pou m byen di nou. Se pandan aprè swisid Danaïka nou vin ap konnen, nou vin wè ki anplè Danaïka te gen. Nou pa t konn konnen si l te enplike sosyalman konsa nan vi pa l. Se aprè lanmò a nou vin ap konnen anpil bagay de Danaïka, gen anpil bagay nou pa t konnen si l te enplike l afon konsa nan vi sosyal li. Sa vle di moun k ap di Danaïka pa t gen pwoblèm avèk fanmi l, Danaïka pa t gen pwoblèm avèk fanmi l. Okontrè nou menm nou te zanmi Danaïka. Pou nou di se dènye pitit se te tout sa l ye pou nou nèt. Ou konprann? Sa vle di moun k ap di bagay sa yo mezanmi tanpri. Tanpri, evite fanmi an mizè nou vin nan kòm kap jan de bagay sa yo. Men non, men gon lòt bagay. Pou mwen menm, rezo sosyal la la, dayè telefòn lage nan men tout moun. Se yon pwoblèm? Li pa pwoblèm tou. Paske ou oblije gen telefòn nan pou kominike. Men, yo itilize l mal. Anpil nan nou pou n di, itilize l mal. M dakò avèk opinyon yo. Se, ou pa kapab fòje opinyon yon moun de sa l panse pou l di sa l vle. Nou menm nou ka di sa nou konnen. E, men, nou dwe konnen tou, gen de kòmantè lè nou fè l. Imajine w, nan de ka e ti frè nou ye, gen moun ki di se pwoblèm mennaj. Èske nan yon fwa n pale la, nou di, ou tande nou kilpabilize mennaj? Non. Danaïka t ap viv avèk grande sè l. Grande sè sa a wè moun yo ap di ki te ka gen pwoblèm ansanm avèk fanmi l kote l ap viv la. Mwen menm, m pran responsablite pou m di l, manman m ta mouri demen maten, grande sè sa ka ranplase manman m kòm manman. Paske se youn nan moun ki pi sansib pou nou. N ap travay, n ap touche plis kòb ke grande sè m nan. Li toujou vle pou l ba nou. Nou la? Li toujou vle pou l ba nou paske li toujou konprann ke responsablite pi gran, li pran nou pou pitit li. Donk, e pou sè nou, nou p ap travay. Nou p ap travay. Donk, yon moun ki ta panse nan fanmi sa a ta gon pwoblèm, e bon, nou pa kont ou, ou ka gen opinyon pa w, se granmoun ou ye, telefòn ou nan men w, ou ka kòmante fè sa w vle. Sèl sa nou konnen, a bon tan, e ou gen pou reflechi, ou gen pou twouve w nan menm sitiyasyon an. Enfòmasyon yo ta fè kwè se akoz de mennaj li kite l ki fè li fè swisid sa. Èske nou menm nan fanmi an, nou te konn mennaj lan? Èske nou pale ansanm avèk mennaj la aprè swisid la? Wi. Mwen menm m te konn mennaj la. Nou pa t gen, mwen menm avèk mennaj la nou pa t gen yon konvèsasyon avan dram nan. Men, nou te konn wè, lè m vini la, li konn vin la kote nou chita la menm, li konn chita la ap pale. M vini, m salye tout moun, nou bay lamen, epi m antre. Sa vle di, se pa yon moun ki te gen pwoblèm pou l te gen mennaj li. Menm jan tou, relasyon de moun, ou menm ki poze m kesyon an, m pa kwè tout moun konnen sa k ap pase nan relasyon. Nou pa konnen kisa l genyen ansanm avèk mennaj li. Nou konprann? Men, ki rete konfidansyèl a yo menm. Mwen menm pèsonèlman m pale avèk mennaj lan, m poze l kesyon. Danaïka pa diskrimine mennaj lan nan lèt li a. Li pale byen de li. E mennaj lan tou, li pa ban m yon diskou ki diferan. Paske l potko wè lèt lan. Lèt lan m kwè li pran rezo yo, swa yè swa. Men, pèsonèlman, nou te pran desizyon pou lèt la pa t pran lari. Men, m te prefere pou tout moun, sa moun yo vle di, yo mèt di. Men mwen menm, m pa kwè, non pou nou pral bezwen blanch devan lèzòm. Se lajistis, m panse si gon bagay, e nou menm ki ta pou fè rekou a lajistis, pou ta di men sa k fèt, men kisa nou vle, men kisa k pase. E pou mwen menm, avèk mennaj li an, si yo te gon pwoblèm, e Danaïka pa di m nan lèt lan, donk mwen menm m pa ka di l te gon pwoblèm ansanm avè l. Paske l pa di m nan lèt lan. E lè n poze, talè, e lè n poze mennaj lan kesyon, mwen menm m poze l kesyon, li di m non, li pa t gen pwoblèm. M mande l èske Danaïka te ansent, li di m non. E nou menm, mwen menm pèsonèlman, nou fè tès lè Danaïka, lè nou vini nou jwenn kadav la te gentan piti, nou fè tès, nou wè ke Danaïka teste negatif. E dezyèmman, nou li nan telefòn li, men telefòn li nan men m, nou li nan telefòn li, e tout mesaj yo montre ke resaman la, l ap di yon bon zanmi l ke li menm ansanm avèk, li te gen yon règ, doulè règ sa gen prèske, sa pral gen yon mwa, kote ke vant li ap fè l mal, li pa kapab sipòte, bagay ap fè blag, epi menm eleman ki mennaj li an, li te di l konsa ke l gen règ, patnè a, kote l ap di misye, genlè m ap ba w ansent mwen pito pou m ka fini avèk jan de bagay sa yo. Sa se blag anpil nan nou kapab fè. Donk, ki konfime ke l pa t ansent. Sa gen dwa rive yo konn gen pwoblèm pa yo, yo konn gen diskisyon pa yo. Men m pale ansanm avèk eleman an, eleman an, li di m ke yo te renmen, yo te gen tout amoni. Donk, menm jan avèk anpil nan nou, e nou menm nou te kapab deklare l, men nou konn gen pwoblèm avèk mennaj pa nou tou. Donk, m pa pral di paske se mennaj li yo te gen pwoblèm, se sa k ka koz li siside l. Menm jan m te gen dwa gen yon mennaj tou, m ka gen pwoblèm ansanm avè l, li pa ka jere l, epi l touye tèt li. Èske kounye a la m ap dakò, pandan m nan plas li an, pandan sa rive an, m pral dakò pou moun vin lapide l? Non. Si gen yon bagay ofon, nou pa konnen l. Men sa nou wè nan lèt lan, e li menm nou konnen, kesyon m poze eleman an, se li menm tou, mwen konnen de repons li bay. Li pa ale pi lwen ke sa. Epi moun k ap di konsa ke se mennaj youn epi k ap di konsa frè pa fè dis, dat, yo ap kilpabilize. Nou pa kilpabilize okenn moun, nou redi sa ankò. Moun k ap di bagay sa yo. Nou pa kilpabilize okenn moun, okontrè, nou pran, sa se yon bagay ki, se yon ensidan ki rive, ki trè trè malere, nou pran l pou sa l ye a. Nou pa kilpabilize moun, moun ki toutan di konsa yo vle nou fè pwomès, bay frè ap fè dis, nou pa jan de moun sa yo. Dayè, paran nou fè anpil bagay pou nou, yo edike nou. Bagay ki Danaïka li fè nou mal sèt, nou pran l kòm sa ki rive a. Men nou pa mete chay la sou do kèlkeseswa yon moun k ap panse sa, moun k ap pale mal, k ap pale, mezanmi, nou gen yon lòt bagay pou nou di, moun k ap pale mal de Danaïka. Danaïka, jan nou di nou an, esplike nou deja, se chouchou fanmi an li ye. Mwen, pèsonèlman, mwen, m pa konn bay sa paske mwen m pa itilize telefòn. Men, lè moun ap di m bagay sa yo, yo fè fanmi an mal anpil. Ou konprann? Lè n ap di de bagay nou pa konnen, se pou nou, kòm jan nou fè a la, nou chache sous yo. Moun k ap di de se bagay. Moun nan gen, malad la deja, nou te deja, sè nou an li mouri deja, nou aksepte pèt lan. Men se pa yon bagay n ap janm ka finalize ansanm, men nou aksepte l, nou pran chay nou. Nou pa fè moun okenn menas e nou pa, nou di sa ankò, nou redi l ankò, nou pa bay okenn moun pote chay sa ki pase a. Chak moun gen moral yo yon jan, mwen menm m ka reyaji yon fason, frè m ka reyaji yon fason, nou menm nou la ki jounalis la, nou ka reyaji yon fason, lòt bagay, chak moun pa gen moral yo menm jan. Sa ka rive ke Danica pa t gen ase moral li te fèb, li gen feblès moral ki fè l fè sa l fè a. Men nou pa lage chay la sou do okenn moun mezanmi nou di sa yn fwa nou pa lage sa sou do okenn moun e frèl tou nou pa la poun pran vanjans nou pa la poun fè anyen nap tann pou nou fè sa ki bagay ki depann de nou menm pou nou fè pou nou fè fineray la epi tou pou nou pou nou kontinye viv lavi nou epi tou moun yo men bay Danica yon chans Danica son moun ki te renmen lavi son moun ki te aktif sosyalman ki te kwè nan tout bagay ki te son moun ki te yon donè de san se moun ki tap travay pou jounal an liy m kwè Patrick. Li te se yon jounalis, li te se yon moun ki nan katriyèm ane ki ta pral, kòman m ka di sa, ki ta pral gradye nan pa tounen la, nan katriyèm a dwa jiridik. Nou pa ka pran yon demwazèl la mezanmi pou n ap sal li konsa, li pa fè sans. Sa pa fè fanmi an byen. Oke? Nou menm nou pa la pou nou jije moun k ap pase, nou gen dwa di sa yo vle. Men lè moun yo rele vin di nou sa, e se li pa fè nou paske nou te konnen kisa nou gen, nou te konnen kisa nou pèdi a. Ok, rapidman. Men non pa m se Duval Duval. Se bon? Se bon. Patrick Duval. Mèsi.